Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou kote m pral montre w kòman ou kapab sekirize kont TikTok ou a pou anpeche yon moun pirate l. Sa ka rive dèfwa w ap byen vibe sou TikTok la epi w tande bim! Kont ou an pirate epi w pa konn kisa pou fè. Nan videyo jodi a m pral montre w kòman pou sekirize kont sa. Si videyo a enterese w gade li jiska lafen e ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, nou konseye w fè sa klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Ou prè ebyen ann ale. Ok nou retounen nan videyo a, m pral montre w kòman ou kapab sekirize kont TikTok ou a. Pou sa ou prale sou aplikasyon an, lè w fin rive sou aplikasyon an w ap klike anba la. Lè w fin rive nan entèfas sa w ap klike sou 3 ti ba sa k anlè yo epi ou pral klike sou sekirite. Lè w fin rive nan entèfas sekirite a, w ap klike sou verifikasyon an 2 etap. Kisa verifikasyon an 2 etap la li menm li ye? Se si tout fwa yon moun ta va eseye konekte avèk kont TikTok ou a li menm li pap gen aksè avè l. Paske gen kèk kòd yo pral voye ba ou sou telefòn ou an, li pap gen aksè avèk kòd sa yo pou l mete yo epi pou l aksede avèk kont ou an. La yo ba nou 3 opsyon, n ap chwazi 2 pou nou kapab aktive verifikasyon an 2 etap la. M ap chwazi SMS la, aprè sa m ap chwazi autre option. Nou kapab chwazi opsyon email la, sa pral depan de chwa pa nou. Aprè sa m ap klike sou aktive anba. Etan done ke m te deja aktive verifikasyon an 2 etap mwen an, se sa k fè pa m nan li menm li parèt konsa. Depi se premye fwa w ap fè l sou telefòn ou an, y ap mande w nimewo telefòn ou an, w ap mete l epi y ap voye yon kòd de konfimasyon ba ou epi w ap kreye yon modpas. Se senp. Mwen menm se modpas mwen m ap tou mete epi pou tout bagay mwen fin nòmal sou telefòn mwen an. M ap met modpas pa m nan. Lè m fin met modpas pa m nan, aprè sa m fè konfime. Amèt fwa m fin fè konfime, nou kapab wè verifikasyon an 2 etap pa m nan li menm li aktive sou telefòn mwen. Depi opsyon sa li menm li fin aktive, moun p ap ka pirate kont TikTok ou a ankò. M ap fè back epi nou kapab wè verifikasyon an 2 etap mwen li menm li aktive. Al enjoy nou avèk metòd m ba nou la pou nou kapab sekirize kont TikTok nou an. Se tout sa m te pote pou nou nan videyo a jodi a. Si videyo a li menm li te enterese w, pa bliye kite yon gwo grenn like. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, nou konseye w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a, epi aktive klòch notifikasyon an. Se te zanmi pa ou Dalexon Locke, a la pwochèn pou yon lòt videyo.